Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade videyo sa. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, mwen vin pale nou de kisa ou pa sipoze fè si wap viv Brezil. Gen yon lòt peyi tou, Sendomeng, paske Sendomeng, Brezil, se 2 peyi sa yo mwen konnen, se yo menm mwen frekante, ke mwen konnen ou pa sipoze fè bagay konsa. Map pran yon ti poz, map retounen talè. Mwen retounen aprè poz la, epi mwen pral eksplike nou kisa nou pa dwe fè. Ebyen, m ap rakonte nou yon ti kal istwa avan mwen di nou kisa li ye. Mwen sonje mwen t ap viv Sendomeng. Detan mwen te sòti nan lari a mwen t al achte, mwen te rankontre 2 ti mesye, yo te fè m pase anpil mizè. Yo mache dèyè m, yo swiv mwen, yo swiv mwen, yo swiv mwen, y ap fawouche m. Epi isit nan Brezil, gen mwen viv sa deja, paske mwen gen moun ki se blan ke mwen pale avè yo, pa tèlman zanmi, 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 paske sa mwen aprann ke nan moun sa yo, yo genlè pa zanmi w vrèman vre. Paske mwen gen youn ke mwen fè rankont ansanm avèk li, ki te yon vwazin mwen, li pale anpil, anpil, anpil. Li ansanm avè m, l ap pran nan bouch mwen, l ap pote bay yon lòt blan, l ap pran nan bouch blan, l ap pote ban mwen. Li fè anpil tripotay sou mwen, li fè anpil tripòt sou mwen. Bouch li, li pale anpil, anpil, anpil. Epi, nan menm tan tou, l ap ba w bon pawòl, l ap ba w ti pawòl byen dous, epi l ap ede w fè yon seri de bagay, epi an menm tan tou, l ap pale w mal, l ap fè tripotay sou ou, l ap pran nan bouch ou, l ap pote bay lòt moun. Mwen menm, isit nan Brezil la tou, paske mwen viv sa tou. Mwen viv sa tou, gen moun ki gade m mal pou tèt bagay sa. Yo gade m mal. Paske se pa yon bagay mwen fè l chak jou. Mwen, m gen enpresyon blan yo menm se chak jou, chak jou, chak jou yo fè l. Se kisa li ye? Kisa? Sa vle di, lè n ap viv isit nan peyi Brezil, ni nan Sendomeng, nou pa dwe kite plim anba bra nou. Paske m gen dwa konprann nou, nan legliz ke w mache a, yo preche, yo di ou pa sipoze retire bagay sa yo, paske se Bondye ki fè w avèk yo. Se Bondye ki fè w avèk yo, ou pa konn pou sa l mete yo la. Ok, m konprann ou. Men lè w ap pran lari a, mete yon rad nòmal ki pou kouvri w. Menm lè w te yon bèl grimèl, o m se yon bèl grimèl, ti plim anba bra m yo, yo vrèman bèl, yo long, pa gen moun ki pral gade m mal pou sa. Se pa nan isit Brezil, ni se pa nan peyi Sendomeng. Pou Chili, mwen pa t fè anpil tan Chili, m te sèlman pase, m te fè 2, 3 jou la. Mwen pa konnen kòman yo fonksyone lòt bò a de bagay sa. Men, isit nan Brezil, mwen konnen yo gade moun anpil, yo gade moun mal anpil, anpil, anpil pou bagay sa. Sa ki pase? Kite yon moun ta fè yon ti videyo la, ou pa taye plim, ou pa retire plim ki anba bra w, ou fè yon ti videyo la, ou leve bra w, epi tout ti plim sa yo parèt. Videyo sa pral gen anpil kritik, videyo sa pral gen anpil vizyalizasyon. Videyo sa ka nan nenpòt 20 000, 30 000 vizyalizasyon, anpil kòmantè. M t ap gade yon videyo kounya, fòk videyo sa nan 1 milyon de vizyalizasyon, epi fòk li nan 100 000 kòmantè. Paske lè m te rankontre avèk videyo sa, yon videyo blan, yon ti dam k ap danse, li leve ti ponyèt li anlè, videyo sa bay anpil pale anpil. Ebyen, videyo sa, lè sa m te wè l, li te nan 80 000 kòmantè, li te gen anpil vizyalizasyon, mwen pa sonje. Ebyen, se sa. Moun yo pa vle wè sa ki rele plim anba bra. Mwen menm, m te gen yon zanmi m, yon blan. Sa vle di, plim mwen yo pa t tèlman long, yo pa t anpil, men yo te kòmanse pouse. Men m te mete yon ti kòsaj dekòlte, li gade m mal pou sa. Li gade m mal pou sa, li fè yon jès. Men, li fè yon jès, men mwen sispèk li, mwen wè jès la li fè a. Lè fini tou gen yon lòt dam, li rele m, li di m konsa, m wè tèl moun te nan Kòlmad, li t ap achte, li te gen yon pil plim anba bra l. Wi, gen moun mwen konn wè, gen moun mwen konn wè ke moun legliz yo ye, gen dwa nan legliz yo, yo preche, yo di yo pa retire yo. M gen moun mwen m konn wè ki toujou, ki gen ti bagay sa yo anba bra yo. Mezanmi, pran anpil prekosyon. M pa ba nou obligasyon, m pa di nou fòk nou retire non, men si n ap pran lari a, nou ka retire, nou ka mete yon kòsaj manch long sou nou ki p ap twò parèt, ke yo p ap twò parèt, paske ou pral leve bra, ou pral lonje kòb la bay, yo pral wè l, y ap gade w mal anpil, anpil, anpil. Ebyen, de ti mesye sa yo m te rankontre nan Sendomeng, lè sa a m te jenn timoun, ti demwazèl, m pa t konn fè bagay konsa. Mezanmi, timoun yo mache dèyè m, yo mache, de ti mesye, yo mache dèyè m, yo mache dèyè m, yo mache dèyè m. Tout kote m fè yo fè dèyè m. Y ap fawouche m, y ap fawouche m, y ap fawouche m. Yo fè m wont. Men kounye a, m vin konprann, kounye a, bagay sa yo p ap rive m ankò. Piske m viv li, mwen konnen l, sa p ap rive m ankò. M gen enpresyon blan yo se chak jou yo retire bagay sa yo anba bra yo. Se chak jou. M ap rakonte nou yon ti istwa. M gen yon gwoup blan m te sòti ansanm avè, paske se nan legliz blan mwen te mache. M sòti ansanm avè yo, men nou t al pran ti plezi, nou t al manje. Kote nou te ye a, kote nou te ye a, sa k te pase? Te gen, pa t gen anpil ben, yon sèl ben lan ki te gen, kote pou moun antre, pou al fè ti bezwen. Epi gen youn nan ti medam yo ki antre nan ben lan, l al pantan sou yon ti granmoun. L al pantan sou ti granmoun nan, men ti granmoun nan pa t retire bagay sa yo. Mezanmi, tifi a gen kè plen, tifi a prèske vomi. Lè tifi a sot deyò, al pale, l pale, l pale, l pale, l pale, li di, mesye, e pa ti sote l pa sote non lè l al tonbe sou bagay sa. Wouch! Tifi a fè grimas, li fè grimas, e pa de grimas li pa fè. Mezanmi! Tèt chaje. Bon nou menm Ayisyen, nou pa tèlman konn retire bagay. Kounye a m wè nou gen dwa retire yo paske nou vwayaje, nou wè lòt moun yo pa asepte yo, bagay sa yo. Nou oblije viv, paske n ap viv nan lòt peyi, nou oblije viv menm jan ansanm avèk yo tou. Paske yo vrèman gade moun mal anpil, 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 anpil. Tankou pou gason, yo pa tèlman ba gason obligasyon pou gason an retire, paske gason, m wè gason yo avèk bagay sa yo anba bra yo pa di anyen. Men fi, fi pa dwe kite ankenn ti plim sou yo, ankenn kote, ankenn pati nan kò yo pa dwe kite ankenn ti plim. Paske moun sa yo gen enpresyon se chak jou, chak jou yo fè bagay konsa. Epi ou konnen yo gen aparèy, yo gen yon seri de aparèy pou yo fè l tou. Yo gen yon seri de pwodui yo mete pou yo retire ki pou pa ba yo bouton, ni pou anba bra yo pa rete twò nwè. Nòmal, nòmal, nòmal. Men ebyen se ti videyo sa ke mwen te pote pou nou. Nou va pran sa an chaj. Nou menm medam, si nou gen ti plim anba bra nou, lè n ap sòti, si nou pa gentan fè yo, nou kapab mete yon kòsaj ke li p ap parèt. Pran swen nou medam, konpòte nou nòmal. Epi lè nou rete bò kote blan, pa lage kò nou tèlman, pa lage kò nou tèlman, paske blan yo pale, gen ladan yo ki pale ayisyen mal anpil anpil. Men m gen youn ki te rele m, ki te di m konsa, se pa mal m ap pale non, men kòmsi m ap di w, Ayisyen yo genlè, laplipa ladan yo, yo genlè yo pa pwòp non. Yo genlè pa pwòp non. Sa se yon frekansite, sa se yon frekansite. Ebyen e konsa, moun sa yo gade moun mal anpil anpil. Men m pa ba nou konsèy pou nou gen zanmi blan non. M pa ba nou konsèy pou nou gen zanmi blan. Si moun nan pa legliz, li pa yon moun ki vrèman bagay sou legliz li, m pa ba nou konsèy pou nou gen zanmi blan. Paske y ap pale nou mal, y ap pran nan bouch nou, y ap pote ba lòt moun. Pa pale yo, si w ta gen yon lòt blan, pa pale mal ansanm avèk yo de yon lòt. Pa pale avèk yo mal de yon lòt, paske yo pral rele lòt la, yo pral esplike, y ap di tout sa w di. Paske m konnen ti bouch yo, paske mwen fè eksperyans lan deja, ti bouch yo, yo pale anpil, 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 anpil. M pa konn si se tout ki konsa non, men mwen, m gen youn mwen te rankontre, bagay yo te vrèman, vrèman, vrèman konplike. Te vrèman lanzen. Paske, moun nan pran nan bouch mwen, l ap pote ba lòt la. L ap pran nan bouch lòt la, l ap pote ban mwen. Men mwen m gen youn, m te fè espre. M te fè espre. M bezwen, m konnen l pral rele lòt la, l pral di m te fè espre. M di w pakèt pawòl. Espre m te fè. jis pou l te ka pote nouvèl, pou l te ka pote nouvèl ale, paske m konnen l ap pote nouvèl la. Ebyen, mezanmi, videyo a yon ti jan long, se la mwen kite nou. Gade videyo sa, kite yon kòmantè, mete yon like nan videyo a, pi pou nou ka ban mwen plis ankourajman. Tout moun ki gade videyo a, kite yon kòmantè. Jis pou mwen menm tou, pou m ka konnen nou vizite m, pou m ka vizite nou tou, paske bagay YouTube sa a vin vrèman konplike, nou pa gen fanatik. Men nou menm ki abòne ansanm avèk mwen yo, kite yon ti kòmantè, epi mwen menm tou, m a pase wè nou. Babay, à la prochaine.